Bon, videyo sa se yon videyo plizyè moun t ap tann m te fè, epi m pa t janm gen tan pou m fè l. Gon pakèt moun ki di m yo poko gen laptop, men èske yo ka kòmanse biznis Amazon nan san yo pa gen laptop? Wi, repons lan se wi, epi m ap fè videyo sa pou m ka moutre nou kijan ke nou ka kòmanse biznis Amazon nan san laptop. Ok. M te enstale yon pwogram pou m ka filme ekran telefòn mwen, dekwa pou m te ka moutre nou. Men, pwogram la ban m pwoblèm, li pa vle bon. Sa vle di sa m fè, m fè screenshot sou selilè m nan, epi m ap moutre nou pa imaj pa imaj, m ap eksplike nou kijan tout pwosesis lan mache. Ok. Nan imaj sa n ap gade sou ekran la, se screenshot ke m pran. Lè n ale sou aplikasyon, m pa konn si se iPhone ou gen oubyen si se Android ou gen, ou prale lan pou al telechaje aplikasyon, w ap make Amazon Vendeur, ok? Lè w ale sou Amazon Vendeur, epi l ap ba w sa a la, sa vle di se aplikasyon Amazon nan, se li menm ou pral enstale sou telefòn ou. Ok, kounye a, lè w fin enstale l, kijan l ye? M pral montre nou. Lè w fin enstale l, l ap parèt, m bliye m pa fè screenshot kijan l parèt, men konsa li, m te dwe fè screenshot menu principal lan. Ann gade m wè si m te fè l. Ok, m te fè l. Bon, li bon. L ap parèt konsa. Ok, sa vle di, la li moutre w pou jodi an konbyen, èske w vann konbyen, ki pwodui, èske w vann pwodui. Li moutre w la ki kantite pwodui w vann. Pa egzanp, li moutre w 12 dola 20, epi li di w vann yon pwodui. Ok, lan kwen sa, bon, gen lòt espas toujou m pa fè l, sa l ap moutre w konbyen kòb ki mwens si w dwe aplikasyon ou poko peye l, bagay sa yo, blablabla. M panse ke nou konprann. La, li moutre w nan 7 jou, tèl bagay. M panse ke sa yo nou konprann li. Lè nou fin enstale l nou menm, n ap navige ladan l, dekwa pou nou ka konprann li. Wè la, li moutre w add product. Li moutre la ou ka ajoute pwodui. Nou wè l? Ou ba l klik, epi ou ka ajoute pwodui, ok? Ou ka gade order ou genyen yo, order retour, gon pakèt bagay ou ka gade. Epi lan ti sa la, ou ka ale, w ap jwenn plis opsyon toujou. Ok, kijan w skane pwodui? Ou wè ti bagay kamera sa la ou wè la? Lè w klike sou ti bagay kamera, li ba w yon, li vin parèt konsa, ou wè kadran sa l parèt nan la, sa ekran òdinatè m nan m filme. Si w ap achte an liy, ok, bon, si w pa gen òdinatè, si w gen pwodui an lanmen w, sa w fè, ou skane l, ok, oubyen tou, bon, ou skane pou ka, sa, bon, sa pèmèt ou skane pwodui an. Men, lè w fin skane pwodui an, kijan l parèt kounye a? M pral montre w kijan l parèt. Li parèt konsa. Sa se tout pwodui mwen skane. Gen yon pakèt liy pwodui anba toujou, kòm se yon foto li ye, m pa ka montre nou. Sa vle di se pwodui m skane. Pa egzanp, lè w ap gade pwodui liv sa yo, m te montre nou liv sa yo nan lòt videyo. E sa e pwodui w skane. Epi li ba w yon seri enfòmasyon de pwodui an. Pou kounye a, avèk enfòmasyon sa yo, ki di se avèk sa yo ou pral fè analiz. M pral montre w kijan l parèt. Lè w fin, lè w klike anndan pwodui an, la li ba w ki rele BSR lan, best seller, ok, rank best seller, dezole. Li ba ou l la, sa vle di alèd de sa ou ka konnen si se yon bon pwodui li ye, si se yon pwodui ki vann anpil. Jan de analiz sa yo, lan kou peyan m lan, mwen fè l, mwen eksplike nou kijan pou nou gade. Depi nou gade sa, n ap gentan wè èske se yon bon pwodui, ki volim pwodui an, konbyen l vann, li vann nan yon mwa, èske ou dwe achte l, si w pa dwe achte l. Annapre, m montre nou kijan pou nou kalkile benefis n ap fè. Pa egzanp, lè w ap gade liv lan, li montre w pri l k ap vann 27 dola, li montre w konbyen vandè k ap fèt, annapre li montre w yon pakèt lòt enfòmasyon si w klike, lè w klike l ap ba w plis enfòmasyon toujou. E si pwodui sa w ta anvi mete l vann epi w gen liv lan, pa egzanp, ou gen liv lan nan men w, w fin achte l epi w ta bezwen vann li, kòm m te di nou, ou pa bezwen òdinatè, sa w fè, ou klike, ou di liste pwodui an, epi li pral vin ba w yon lòt ekran konsa, se lè sa ou pral bay detay sou pwodui a, w ap jis klike, ou ba yon ti detay sou pwodui a, ou klike, ou di èske se yon pwodui nèf, epi ou mete l, ok, ou mete l. M gentan moutre nou sa. La tou, li ka moutre w, li tan sa yo la, li ba w, sa se bagay, li ba w analiz, tout bagay sa yo, ok. Pa egzanp, sa se kèk pwodui. Sa vle di lè w gen pwodui an ki lan inventory w lan. Ou wè la l ba w inventory. Lè w gen nan pwodui an lan envantè an, li ba ou envalib. Ou gen yon sèl ki envalib, pri l, 57 dola. Epi li moutre w tout bagay sa envalib. La, nan pwodui sa, li moutre w konbyen ou gen envalib. Ou gen 15 pwodui envalib. Ok? Pa egzanp, pwodui sa, mwen genyen l. Ok? Sa e pwodui m ap vann aktyèlman la, ban m moutre nou. Sa se gwo palèt m t achte, ki te gen nenpòt prèske 300 inite ladan l. Ok? Sa se pa konpayi an ki te voye foto palèt lan mwen, an apre yo livre m tout gwo palèt sa yo. Sa se pwodui sa. An apre, wè m te voye nenpòt konbyen 50, yo vann anpil lòt yo ret 15, lè 15 lan fini, ou revoye ankò, ou revoye ankò. Sa vle di li moutre w, gen yon pakèt lòt pwodui anba, men ou konnen se yon screenshot. Li moutre w tout pwodui ou gen ki disponib. Apre sa, ou menm, ou li menm ba w bagay pou fè analiz, pa egzanp, pwodui sa a, lè w skane l, li ba w kantite benefis, pa egzanp, w achte pwodui sa a, w fè 7 dola benefis, blablabla, epi ou menm ou pral konn ki pwodui pou w achte. Bon, m panse ke pa gen anpil enfòmasyon m ka pataje nou avè nou lan foto, lan, m ta pral di lan foto, lan videyo sa, Se sa, se konsa, ou depi ou gen aplikasyon sou telefòn ou, se konsa ou ka skane pwodui yo, ou ka mete pwodui yo, epi l ap, li menm l ap ba w tout enfòmasyon. Si w renmen videyo sa, like, si w pa abòne, abòne, si w bezwen pou m ede w, si w bezwen enskri lan kou an, gentan gen yon pakèt elèv k ap enskri, ou bezwen fè pati gwoup etidyan m yo, enskri lan kou an, ou ap gen WhatsApp mwen anba, tekste m, epi n ap pale. Si w gen yon kesyon tou, tekste m. Tchaw!